Zo sa yo wè kay pèd la baz, ou konn kisa yo fè avè yo zanmi m? Bon, ban m di w ti bagay byen. Kòman w te ka eseye konprann pou yon milat ap sere tout zo sa yo? Ou konn kisa yo fè avè yo? Yo gon poud yo fè avèk zo sa yo baz. Ou wè poud sa zanmi m? Ou ta pran menm yon ti kras, yon ti pwent anba zong ou ta met atè a la, lan manje ba yon chat la, li koupe trip li, gade, menm deplase p ap deplase rive devan yon baryè. Zo sa yo moulen yo. Lè yo fin moulen zo sa yo, yo gon sòt de medikaman yo met ladan. Yo fè l tounen yon poud. Yo fè l tounen yon poud. Ou wè poud sa? Ok, lè w te konn travay kapèt la, lè w te konn travay kapèt la, ou te nan bagay sa yo tou? Non, zanmi mwen pa t ladan. M ap mete w alèz. Mwen menm mwen pa t ladan. Mwen pa t nan pati sa a. Mwen te nan pati faktori. Men gen bagay mwen te, gen bagay ki t ap pase. Mwen te gen zye sou li, men mwen te gen yon bann seri de kò anndan ki te konn sa k t ap pase yo tou, yo te mete m okouran. Men mwen menm kòm yon grajè sou motosiklèt alepòk m t ap fè taksi pase angiz m t ap travay Karapèt, m te konn tou al fè taksi, yo te vle mete m, yo te vle mete m nan baz la tou. Mwen m pa t deside rantre. Gade baz. Se bote yo bote moun pi rèd pase, gade, pi rèd pase sak chabon k ap sot sou tèt kamyon Jeremi. Ou wè lè yo fin voye w ale Karapèt, nan faktori a, yo gon dènye grenn bagay yo di w. Yo di yo pral mete w deyò. Yo mete w nan yon machin, y al mete w deyò. Ou pèdi tankou kout eklè. Ou konn sa k fè jodi a la m deside pale? Se aksyon m tande, aksyon k fèt Ayiti a. Poukisa APèd lib e Lanmò 100 jou ap atake? Èske w la? Yeah, m la wi, m la wi. Kòman fè se Lanmò 100 jou a l atake, APèd menm lib? Enben APèd menm yo siyen pou l fè krim. Baz, se pa de krim non, se pa de krim nèg sa yo fè non baz. Zanmi m, se pa de krim nèg sa yo fè non. Kòman pou yon milat rale zam li, li tire yon nèg nan lari, lapolis vini, ou konprann? Sa vle di gen, nan ekip APèd la gen tout sòt de moun ladann. Gen moun k ap travay nan faktori, gen moun ki la pou fè dis, pou fè dat. Tout nèt! Tout nèt! Fè kouvèti tout bagay nèt. Peyi a tande sa m ap di a ou mèt koupe l. Lage l fè titòk avè l. Koupe l! Tout nèt! Èske se ou menm ki te deside kite ka APèd oubyen yo te mete w deyò tou? Monchè baz mwen ki te deside, mwen ki te deside kite djòb la baz. On bon jou m leve, on bon jou m leve, m annik parèt nan travay la, te gen yon, te gen, mwen te gen yon dominiken ki te chèf mwen nan pati kote m t ap travay la. Misye annik fè yon derespektan ansanm avèk mwen, e mwen m te sou ale tou, m tou vire m ale. Ok. Paske jwèt m wè k t ap jwe a, baz, m gon dam m byen avè l zanmi m. M gon dam m byen avè l. Dam sa, mwen te rete alepòk Kafoufèy ansanm avè l. Men se nan faktori a m te jwenn li. Yo voye dam nan ale. Pandan m anndan m ap travay, m vin pa konn sa k ap pase a. Yo pran dam nan, yo di yo pral mete l deyò. Baz, dam nan pèdi pou Jak Makwa. Epi ou aksèpte rete anndan ou menm? Zanmi m, apre tande, m ap fè, m ap fè rezistans zanmi m. M ap fè rezistans. Apre sa m pa t pran bann tan m ale. Men mwen menm kè m te gentan sou yo pa t ka fè m sa tou, èske ou konprann? Se yon sòlda m ye, m gentan sou ke yo pa ka fè m sa mwen menm. Olye pou yo ta fè m sa, yo te vle pou yo mete m nan gwoup la. Èske w la viv? Men si w te konn tout bagay sa yo, poukisa w pa t deside pale? Kisa m pral pale baz? Monchè, ak kiyès m pral pale zanmi m? Hein? Ou pral te ka bay peyi a yon kout men, kòmsi pou esplike men poukisa, paske ou pa viv Ayiti ankò, men poukisa ou kite Kayapèt w ap travay la, kòman tèl bagay, tèl bagay. Ou pral pote plent pou milat Ayiti? Lè w rive nan yon komisarya al pote plent pou milat, yo tou mete w nan kòd wi. E pa nan komisarya non, menm jan w pran rezo a la w ap pale la, m panse w te ka fè l. M pa t gen chans pou m te fè sa pitit gason m. Alepòk m potko eklere pou bagay sa. Sa e klè. Fòk m mete w alèz. Èske w la? Yeah m la. Alepòk m potko eklere pou bagay sa yo. Pou m ta pran telefòn, moute sou TikTok, moute sou bagay. M potko eklere pou bagay sa yo pitit gason. M potko eklere pou sa yo. M potko ka fè sa yo. Men ou gen bagay nan djakout ou. Si w ta vle pale la w t ap pale. Baz m gen bagay zanmi m. M chaje bagay. An nou pale non. An nou pale non. Ou mèt pale. Konprann? Si se pou bagay zanmi m chaje bagay nan djakout mwen. Pase ou konn sak fè m mal la la se pa lanmò 100 jou pou atake. Pase lè w al atake lanmò 100 jou kounya la ou konn konbyen inosan k mouri? Konprann? Se pa de grenn inosan k tonbe Taba. Poukisa w al atake Lanmò 100 jou? Poukisa yo boule izin nan? Boule izin nan gen bagay APèd gen yo pap janm dekouvri yo. Gen kote APèd gon bann seri de rezo anba tè la yo pap janm ka dekouvri yo. Fò yo gen grenn pou yo ta dekouvri yo. Fò yo ta gen grenn pou yo ta dekouvri bagay APèd gen anndan menm lè yo ta boule izin nan plat. Èske ou konprann? Èske nou leve seramik? Èske nou kraze mi? Gen mi doub anndan an wi. Nou kraze yo? Gen mi w ap gade, w ap jwenn anndan la ki doub. Fò ta kraze mi an, lè w fin kraze mi an pou wè bagay k ap vide sou ou. Gen seramik anndan la, menm lè w wè l anndan swa l klere tankou bèl etwal, leve.